Yo, yo, yo. Sa k gen la? Sa k gen la men? A twò di men, a pwoblèm. Pase m pase, m pase tcheke w la papa pou yon ka trè bagay men. Trè ijan men. On ti kòb vin tcheke nan mwen la. On fanmi menm ki di m pou m achte on kotèks pou li papa. Eh, monchè pou pou mawozo men. E pa mawozo monchè. M renmen fanm nan. Ban m montre w pou ki tip de fanm nan anvan papa. M genlè pa wè. M genlè pa wè. Oh, monchè rèd wi baz. E fanm sa m di w m ap fòk lan wi men. Fanm nan vle m al achte yon ti kotèks men. E dat m ap fòk li m pa ka fè lèd, m pa ka fè lèd la la non men. Shit, si m fè gad. Jere m non men. Oh! Sa vle di pou m jere w kòb pou al achte kotèks pou fanm nan? Ah monchè. E kòmsi e mwen mwen ta pase pou lòt mwen, sa w fè la? Men pa pwoblèm sa baz, se te yon lòt pwoblèm nou ka jere nou la sa. Men ah monchè, men nou blaze men ah. Pa blaze non monchè. Shit men. Yo, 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 sa gen la. Se ti jèn. Sa gen mwen ap plenyen konsa. Ah pwoblèm men, pwoblèm men. Pwoblèm. Men m ap byen pase la baz, m pap ba n manti men. Misye ka jere m wi depi w wè sa. Bon ti fanm nan papa. Manzè di m pou m al achte yon bagay pou li nan makèt la. E kotèks menm. Ban m wè ki fanm, ki fanm. Fò m kraze kanmenm man. M pap ba w manti. Men se, m pap rete tande m wè nou tout sezi papa. M ap degaje m papa. Ale ale nou frè. Yo, sa pa fanm ou fèk sot mete m nan? Sa manzè ap mache fè enben? Manzè pa mwen ki kotèks non. Se konsa. M ap tann lè misye ap pase la. Non fò m tann misye monchè. Antouka bon m pa rete tande baz. Ye men m ap tann misye menm. M ap tann li. Wi baz, se wi nonm ki ap itilize. Vin achte. Kòm machann bò isi. Sa vle la tchè? Oh, sa gen la menm? Ah, ou konn sa m bezwen la menm. M gon fanm menm. Manzè gen règ li la. Kòm m konnen se 4 jou règ la ap dire men. Sa l ye w ap vann mwen kotèks, sa vle di 4 grenn m bezwen nan yon pake menm. Pake a 8 li gen menm. W ap achte yon pake menm, w ap vann mwen. Se pa fò w achte. Yo, jere baz ou menm. Wè men, pake a 8 li gen menm. E 8 la pou achte frè. Ah, baz, fon jan, fon jan menn, 4 grenn m bezwen ladan menn, 4 grenn m bezwen ladan menn. Ah, kòm gen youn ti sa n ap sèvi la fè, Wè sa papa, sa yon kolòn fè sa pou ou, an boul grenn, sa vle di. Enben ok bro. Enben, m pa prete non menn. Yo, m pral bay manzè bagay la menn pase m poko janm jwenn anyen nan men manzè non papa. Kolòn pou lè moun kolòn e pou tout kolòn, ou mèt jere sa papa. Enben ok menn. Yo, pita m ap rive kote w m ba w kòb la tande. Non, pa se kado m fè kado, pa bezwen. Enben ok menn, mèsi tande. Respè, respè. Ya. Oh, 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 m ap tann ti mawozo a parèt la. Fò m tann misye byen. Oh, oh, oh. Sa pa t menm gon gou de li menm li gentan pral achte. Oh, oh, m ap tann misye la baz. Yo, yo, yo pa boule. Oh, a monchè, ou sot pase la talè a nou pa mwen. Yo bliye yo. Ah. Fanm nan nan tèt mwen la, ti fanm nan nan tèt mwen la. Ou jwenn machandiz lan? Oh, m pa jwenn ni an baz. Ban mwen menm. Bon, e patnè pa m ou ye menn. Respè pou ou wi blood. Poukisa menn? Se menn, m potko wè kòb m pral achte bagay sa non pou fanm nan menn. Mwen menm, ou bon nèg ou ye menn. Nan fanm nan e fanm ou li ye tou? Se pa de mwen sot achte la e frè. Yo m ale tande frè. Sa manzè ap mache frè mesye. Kèt kèt kèt, m ap jwenn a manzè kanmenm, m ap jwenn a manzè.